Pèp ayisyen, nan faz ke nou ye jodi a aprè 7 fevriye, mwen sipoze bay yon repons de kòlè ke m resanti lòske m wè politisyen sa yo, jenerasyon 36 sa yo, depi 36 an k ap jwe ansanm avèk ou e ki kontinye ap jwe avèk figi w, nou denonse yo. Nou wè kòman opozisyon an t ap fè ti plan konbin ant kèk moun nan dyaspora a e avèk Ayisyen k ap viv nan peyi a pou yo prezante w yon prezidan. Yon lòt gwoup menm nan gouvènman an, atravè minis lan, jodi a li konfòte pouvwa l pou l fè nou konprann ke lè l poko rive pou l ale, pandan ke depi 7 fevriye, li pa gen okenn kouvèti nan konstitisyon an. Pèp ayisyen, ki moun vrèman ki vle defann ou? Ki moun ki vrèman pou ou? Depi 36 an yo pa ba w lekòl, yo pa ba ou sante, yo pa fè okenn pwogram pou ou pou kapab gen yon anviwònman ki sen, ki pwoteje. Gade bagay k ap rive nan figi nou la ankò. Y ap kidnape dèzòm kòm Locha Remy, kòm rektè lekòl, e jèn ankò. Kote sa prale? Polisye ap mouri, jenès la ap tonbe, ebyen nou tout la ap gade. Èske n kapab rete pou n kontinye ap gade toujou? Mwen santi m gen yon kolè paske mwen wè dirijan sa yo, yo pa gen yon vizyon pou peyi m. Epi sa k fè m pi tris la, se lòske m wè entènasyonal la ap kosyone, ap bay apwobasyon, ap parene jan datitid sa yo. Yon minis kote ke non l site nan asasina prezidan, li ta sipoze devan lajistis pou l ap bay rapò kòman lè asasina a fèt lan, nan peryòd lan, li te an kontak avèk ravisè yo. Jodi an, ki egzanp ke nou bay pou jenès la? Sa vle di ke tout moun ka annik vin tiye nan peyi a, pa gen moun k ap swiv li. Sa se mesaj sa a ke politisyen sa yo ap voye ale. Aprè y ap di nou se barikad ki avni nou. Men pèp ayisyen, mwen menm mwen revòlte kont sistèm sa a e m di nou rejwenn mwen. Al sou paj mwen Nelson Noël Vizio, renmen paj la. An nou leve yon mouvman kote ke nou pral mete tout sistèm sa deyò nan peyi a pou yo pa janm kontinye fè sa y ap fè a. Pou mennen yo devan lajistis. Pou yo konnen ke Ayiti pa pitimi sangadò, ou pa pitimi sangadò. Ede m pou m kapab ede w. An nou pa fè jwèt, an nou sot nan distraksyon an. Lè yon bagay serye ap fèt, pafwa n ap fè distraksyon ansanm avè l. An nou ouvè zye nou. Te gen yon moman nou tout pa t vle tande Jovenel Moïse. Nan yon moman kote ke l te bay sistèm nan do, epi l te vle adrese l a nou menm. Li di nou ann swiv rega m, men nou pa t fè sa. Kounye a, kou l mouri, tout moun ap dlo nan zye, e lè sa a n ap pran pitye. Pafwa, lòske yon bagay vini nan tan li, nou pa reyaji, se aprè n ap vin reyaji. Non, pèp ayisyen. Ou sipoze konn tan w. Ou sipoze lè yon bagay serye ou kanpe avè l. Si n bezwen chanjman fèt, se kounye a pou n kanpe. Kòman n kapab konprann? Ki wont dyaspora ap pase nan mond lan? M tande pale yo. Yo pale antre yo menm, nan restoran, o travay, lè yo rankontre nan ti fèt. E la yo eksprime mekontantman yo. Jodi a se dè santèn de jèn k ap ekri m chak jou. Oke? K ap eksprime yo grangou, yo pa gen kay pou yo rete. Men sa sistèm nan fè de yo menm. E sesi, tout jenerasyon konfondi. Ke yo te nan jenerasyon 70, jenerasyon 80, jenerasyon 2000, tout moun sa yo ap ban m rapò de kòman vi yo ap pase mal. Ou menm ki nan dyaspora a, èske w ap rete toujou gade an silans? Oubyen w ap rejwenn yon moun tankou w ki nan dyaspora k kanpe? Ann pa fè bagay krab la, si se pa mwen ki kanpe, enben tout moun pa ka kanpe. Ann nou aprann onore youn lòt. Mwen menm mwen kwè nan ou, m pa souzestime w. Mwen kwè ke jenerasyon sa se li k pou fè chanjman an. Mesye sa yo ki nan pouvwa, ki nan opozisyon an, nou di yo babay. Plas nou pa nan gouvènans la ankò. Dabò konstitisyon sa nou te pran an, nou te fè a, nou te di n ap fè l nan non pèp, ebyen li itilize sèlman, li itil sèlman 5 pousan nan nou. 95 pousan rès pèp la rete toujou nan fatra, kwabosal la. E sa k fè, mwen menm men sa m di nou, pèp ayisyen. Sa yo moutre nou yo ye a, se sa yo ye. Yo moutre nou deja pandan 36 an, kè yo pa gen konstriksyon ladan l, kè yo pa gen lopital ladan l, kè yo pa gen wout ladan l, kè yo pa gen sante ladan l, kè yo pa gen lwazi spò pou jenès la, kè yo pa gen oken avni ekonomik pou ou. Ebyen se sa yo di yo ye. Kisa ki nan kè yo? Fatra. Jan w wè Kwabosal ye a, sa yo fè peyi a e sa k kè yo. Se sa k vizaj yo. Se sa k imaj lidèchip yo. Se sa k imaj gouvènans yo. Se sa k imaj politik yo avèk vizyon ekonomik yo. Yo pa gen lòt bagay yo ka ba ou. Menm si w wè yo kravate, y ap fè bèl diskou, sa w wè yo fè peyi a, se li yo gen nan kè yo. Se gang ki nan kè yo. Se jan de pwojè sa yo enspire. Oke? Yo menm enspirasyon pa yo, se fè gang. Se ame jenès lan. Se jan de kapasite sa ke yo genyen. Yo pa gen lòt kapasite. Enben, kapasite yo moutre w la, se li pou kwè. Kapasite yo gen ankò, se pran tout pou kò yo. Fè vye manje antre nan peyi a, manje ki ekspire, epi pou y ap kontamine w. Ebyen, se sa pou kwè. Jenerasyon sa a, se yon jenerasyon satanik ke yo ye, yon jenerasyon dyab ke yo ye, yon jenerasyon zonbi ke yo ye, yon jenerasyon demonyak ke yo ye. Paske si yo pa t gen demon sou yo, yo pa t ap kite yon peyi nan fatra pou san nou ap koule konsa. Ebyen, fò n chanje de politik, fò n chanje de jenerasyon, e nou di kominote entènasyonal la, fòk nou leve kanpe, nou pa kapab kontinye ap kosyone sa n ap fè la a. Ebyen se nou k parenn nan si nou kontinye ap bay moun sa yo legalite. Kòman nou fè pou yon minis non l site nan asasina, gouvènman, opozisyon epi pou n ap ba yo pouvwa pou se yo k pral dirije jenès la. Ebyen si nou pa fè atansyon, menm egzanp sa kapab vin nan peyi nou. Gade yon egzanp dènyèman an, kòman yon seri de jèn anvayi Kapitòl. Èske nou menm ka kontan pou yon bagay konsa fèt nan yon gran demokrasi tankou Etazini? Non! Ebyen m pa ta renmen tou sa fèt nan peyi m. Menm jan m pa ta renmen l fèt lakay ou a, fò nou kapab respekte Ayiti. Li pa nòmal pou Ayiti tou pre nou an, pou Ayiti pov konsa, epi nou pa di anyen. Mwen santi m an kòlè kont Lafrans, m santi m an kòlè kont Kanada, m santi m an kòlè kont Lèzetazini pou le comportement de ces hommes, de ces leaders qui laissent mon peuple dans la mendiancité, dans la médiocrité et qui cautionnent ces assassins dans le pays. Vwala, medam e mesye, akonpanye m pou n kapab fè yon chanjman pou yon lòt peyi kapab ne, orizon 2022 sa a, pou n kapab di gade, Ayiti kapab bèl, Ayiti kapab konstwi, touris kapab vin nan peyi a, moun serye ki renmen envesti nan peyi a kapab vin envesti. Nou gen yon dyaspora ki reprezante prèske 4 milya dola pa ane. E se pa sa sèlman l ka fè. Bay dyaspora chans li. Mwen menm mwen kanpe pou dyaspora vin bò tab la. Mwen envite nou dyaspora bò tab la. Ann devlope yon vizyon kote ke n ap kòmanse kreye dè komisyon. Pran kontak ansanm avèk mwen. Like paj mwen an. Nou gon lidè k kanpe pou nou nan dyaspora. Ann nou sipòte l. Nou menm ki jounalis, ki kwè chanjman dwe fèt, ann ale ansanm avèk mwen. Ann ale, ann leve kanpe e ann nou fè yon revèy. Si Desalin t ap kanpe, li t ap di, kiyès ki pral fè l? Yon lòt pral fè l. Tousen t ap di yon lòt va fè l, li pa t ap janm fèt. Fòk gon moun ki kanpe ansanm avèk nou. Mwen, mwen kanpe pou nou, ann kanpe pou mwen, pou n al chanje peyi nou, pou n al konstwi peyi nou, pou nou voye yon mesaj fò bay limanite ke les Haïtiens sont des hommes. Vous êtes des hommes. Agissez comme des hommes. Prenez position comme des hommes. Il faut des femmes vaillantes qui se lèvent dans la nation. Il faut une génération qui se lève avec des idées, avec ses convictions, qui disent, écoute, non à la peur. Disons non à la peur. E pa ou k pou pè, se yo k pou pè. Se yo k nan tenèb, se kè yo k fè nwa, se pa kè w ki fè nwa, se yo menm ki fè w enjistis. E pa ou k fè w enjistis, se yo menm ki pou pè w jodi a. Ebyen pèp ayisyen, se mesaj sa m pote pou nou. Yon mesaj despwa. Yon mesaj pou m di tout ewo ayisyen yo, tankou Kapwa Lamò yo, leve kanpe an avan. Tout ewo Tousen Louvèti yo, kanpe an avan. Ann leve kanpe pou peyi nou. Rasanble nou bò kote m. Di sa w ye. Ekri m. Menm si w wè m pran tan, m ap reponn ou. Paske nou gen yon sistèm nou met an plas pou nou li tout mesaj ke nou resevwa. Mwen la pou nou, pou m koute nou, pou m konprann nou, epi pou m pote vwa nou dans le monde entier. Pa enkyete w. Sa k avèk nou an pi fò pase avèk mechan yo. Paske Letènèl, se li menm ki kreye w, e se li menm k ap pwoteje Ayiti. Ayiti p ap peri. Bondye ap sove peyi nou an. Mechan sa yo, yo ka repanti. Paske se lòm yo ye. Tout òm kapab chanje. Men nou ta renmen ou pran konsyans, ke ou te nan Molonlat, nan boujwazi, kèlkeswa kote ou ye a, depi se kriminèl, depi se mal w ap fè peyi a, ou kapab chanje ankò. E nou vle di w gon pòt de sòti pou ou. Men nou p ap asepte nan peyi a, peyi sa nan ventenyèm syèk la, ke w fè sa w vle avè l. Nou p ap asepte pou kontinye ap tiye moun nan peyi a. Nou p ap asepte pou kontinye ap pase pèp sa nan rizib. Ou menm ki kriminèl, ou kapab chanje metye. Ou menm ki ap eksplwate desten peyi a, nou vle w chanje metye pou n kapab bati yon pi gran peyi. E sa k fè, nou p ap di moun pa ladan l. Nou tout ladan l. Men a yon kondisyon, ke nou tout pou lajistis, nou tout pou n fè Ayiti yon rèv de yon peti peyi, men ki gran tankou mond lan. Kisa m kapab di w? Flibistyè sa yo, boukanye sa yo, se pirat ke yo ye. Yo pran peyi a, yo pirate peyi a. Tout pwodui ki ta fèt nan peyi a, yo eksplwate l. Yo pi rèd ke bèt ki tonbe nan pitimi, ki tonbe nan mayi. Se yon pakèt mawoka, lespri mawoka k nan moun sa yo. Fò n kapab di yo sa yo ye a. Moun sa yo, yo pa vle wè w avanse. Se pwòp tèt yo ke yo wè. Sa ou panse ki ka al reprezante w yo, yo pa reprezante w vre, se tèt yo y al reprezante. Se sèlman madanm pitit yo yo konnen. Jodi a fò w kapab kanpe pou di w ap fè yon diferans. Moun sa yo, yo pa gen pitye pou avni w. Yo pa gen okenn konpasyon pou ou menm. Poukisa ou menm ou gen konpasyon pou yo menm? M pa di n fè vyolans, men se pou n leve revandike dwa nou. Se pou n leve pou n di nou pa dakò pa gen elektrisite nan peyi a. Fò n di n pa dakò nan grangou ankò. Fò n di n pa dakò kote ke n pa kapab ap jwenn yon kay pou n dòmi. Fò n di n pa dakò se tout lajounen se vye wout pou mache nou ap mache. Fò n di n pa dakò kote ke pou n jwenn yon djòb, yo di nou fò n al etidye, nou fini lekòl, epi kounye a pou n jwenn yon djòb, se vi nou, se kò nou pou n al bay ankò. Fò n di n pa dakò avèk jan de pratik sa yo. Fò n kriye fò pou n di n pa dakò avèk bagay sa yo. Mwen kanpe ansanm avèk nou. Di flibistye yo, bay yon repons, boukanye sa yo, chat mawon sa yo, mimi myaw sa yo, fò nou kapab kanpe pou n defann peyi nou devan yo, pou n kapab libere peyi a. Mwen konnen. Si w wè m gen yon fòs denèji ke m degaje, se pa rapò a veki m. M konn sa sa vle di eksperyans kote ke m wè paran m ap ede Ayisyen parèy nou ki k ap koupe kann Repiblik Dominikèn k ap pase mizè, k ap pran defans yo. Mwen gen eksperyans tou paran m k ap antre ann Ayiti, k ap ede moun. E m gen pwòp eksperyans pa m, kote ke m pral lekòl pandan 3 jou san manje. M gen eksperyans kote ke inifòm, lè rive pou m al lekòl, m poko konn kòman m pral fè paske m poko gen inifòm, m poko gen liv. M gen eksperyans sa yo tou. Jodi an, lè m gade sitiyasyon peyi an, bagay yo vin pi mal, yo vin pi rèd. E sa k fè m te pwomèt tèt mwen. M sonje yon lè, m pral legliz, m ap tranble, m santi yon feblès sou mwen. M tonbe pandan 3 fwa. M di m prale legliz sa jodi a. Lè m rive legliz la, rad ki te sou mwen an mouye. Jou sa a, genlè se yon jou gade, se te yon jou istorik pou mwen. Pastè a k ap rele tout jèn li fyè, epi l rele non m, m di Papa Bondye. Lè l mete m devan chè a, pandan misye ap pale byen de nou, mwen m ap priye kilè pou misye di m al chita pou m pa tonbe devan an, tèlman m gen yon feblès. Ebyen, efektivman, lè lè a te rive l fè n al chita, se te yon delivrans. Epi gen yon jèn ki parèt bò kote m, li di m, sa w gen Nelson? M di, tout va bien. M te gen yon fòs de karaktè. M di, m pa pral boule kawotchou pou vagabon, m pa pral pran zam, m ap rete kwè ke gen yon chanjman k ap fèt nan lavi m. E m di tèt mwen, jou mwen menm mwen pase, m ap kanpe pou pèp mwen an. E sa fè menm timoun mwen yo pafwa yo di, papa, kòman w fè toutan w ap ede lòt moun, pafwa ou menm tou vle neglije? M di, gade, ou konn sa k pase? Nou tout se pitit mwen. M gen 4 timoun. Men ban m di w yon bagay, tout timoun nan mond lan se pitit mwen tou. Menm jan m wè nou byen an, m ta renmen yo byen tou. Menm jan w wè timoun sa yo ap soufri ann Ayiti a, kè m fè m mal pou yo, se menm jan m konsidere yo kòm pitit mwen tou. E moun ki konnen m, yo konn kapasite sa a m genyen l vre. Yon seri de jèn ke m ankadre. Tankou jèn t ap ankadre jèn. Se sa m te konn fè. Men pèp ayisyen, jiskaprezan ban m di w, veki m yo m pa bliye kote m sòti. M pa bliye mizè kote m sòti. M pa bliye soufrans ke m t andire nan kesyon lekòl. Pafwa lè l midi, gon chalè k monte, medam yo konn endispoze anba chalè beton an. Anpil nan jenès Ayiti, jèn Ayiti yo konnen bagay sa yo. Ebyen, pou pa gon moun ki di bagay sa yo, pou pa gon moun ki pale avèk mechan sa yo, lè yo devlope pwojè pou nou o nivo de koperasyon entènasyonal, lè kòb yo debloke, yo manje kòb la, yo pa fè wout, yo pa fè lopital, yo pa fè anyen pou pwoteje w. Ebyen, jodi an, fò w leve kanpe pou di bagay sa pa ka kontinye. Piga nou pè. Demokrasi, nou nan yon mond de demokrasi. Se pèp ki bay pouvwa, se pèp ki pran pouvwa. Mwen menm lè m kanpe pou nou menm antanke nouvo prezidan nou, se pou m kapab defann nou. Pou m kapab pran dosye nou ke yo mete anba tab, ke medya yo pè pale, pou m mete l o gran jou, pa rapò enfliyans ke m gen nan mond lan, pou m pale nan non nou. Enben ede m pou m pa parèt on moun ki pa konn sa l ap fè. Kote ke m ap defann ou, ou sipoze kanpe tou pou defann tèt ou. Pèp ayisyen, se sa m kapab di w. Kenbe fèm, Pa lage, an nou di sa k pase, n ap konstwi. Lè a rive pou nou tout ap kriye nan tout kwen peyi a, peyizan kòm moun k ap viv nan vil. N ap konstwi. N ap konstwi. N ap konstwi. Jiskaske mo sa a kapab fè zorèy yo sonnen epi pou yo konnen ke yo pa ka kraze peyi a ankò, tan rive pou nou konstwi. Que Dieu bénisse Haïti. Vive la République. Merci beaucoup.